menm monte yon drapo nwa e wouj nan Vètyè a. Wi, e bon, se avan menm ke senatè a te pale sou antèn Radyo Karayib, mwen menm, a 5 è di maten, m te rele l pou m te eseye pale avèk li, pou m te konprann kisa l te koze a. M kwè fòk nou pa pran alalejè sa ki pase nan Nò a, ke yo ise drapo nwa e wouj la. Mentnan, nou pa bezwen refè istwa otou de li menm, tout moun ki pase avan yo fè l deja. Men, ak sa a montre gen yon malè serye nan peyi a, gen yon pwoblèm grav nan peyi a, gen yon pwoblèm dabsans e d'irrespè de lotorite de Leta. Leta pa egziste jounen jodi a la. Menm jan m t tande senatè Moïse di li, menm jan gen de moun ki pran de mosko nan teritwa avèk zam alamen, e se de zam ke moun nan otorite yo ankò ba yo pou yo bloke de katye. Se yon sòt de drapo yo monte tou wi. Yo monte yon drapo avèk zam, yo di yo menm yo pran teritwa sa pou yo. M panse ke teritwa jodi a, si nou pa pran l oserye, ebyen l kab vin patisyone. Sa vle di ke chak moun pral kanpe yon kote, yo di yo pran moso sa pou yo, epi Repiblik la p ap in e endivizib ankò, jan konstitisyon an pwoklame li. Fòk nou pran trè oserye ki sa k pase a la. Se yon degradasyon, se yon efritman de lotorite de Leta, se yon absans, se yon inegzistans de lotorite piblik ki grav, ki anonse des jours plus tristes e de bagay ankò pli grav ki kab mete souverènte peyi nou an an je. Il faut ke moun ki nan pouvwa yo, il faut ke moun ki gen responsabilite nan opozisyon yo, moun ki se elit ekonomik e autres moral, il faut ke nou pwofite pou nou pran tan sa yo pou nou chita, pou nou pale antre nou menm, Ayisyen, e pou nou kapab rezoud pwoblèm nan. M konprann senatè Jean Charles Moïse ki se yon moun k ap revandike ideyal desalinyen e ki poze ak ke l poze a pou l reyabilite yon drapo nwa e wouj ki te efektivman monte an 1805 pa Desalin. Sepandan, nou nan yon repiblik, gen yon konstitisyon, konstitisyon an di ki drapo jodi a la ki se drapo ki konstitisyonèl, legal, ki sou edifis piblik peyi a. Men, si li genyen pèmisyon, m ta kapab di, pou l fè sa de manyè piblik, se pa yon bagay ki fèt an kachèt, se yon bagay ki fèt gwo jounen, se ke nou pa gen Leta jounen jodi a. A wi, a wi, se klè. Se klè. Eben, dakò, mèsi anpil, Clarens Renois. Wi, men m panse ke nou gen yon lòt aspè nou dwe analize nan kesyon sa a, mesye lè jounalis, mesye dam lè jounalis laprès. Se yon peyi ki antre nan yon deriv depi lontan. E fò nou pa etone ke gen de zak, m ta kapab di, ilegal, enkonstitisyonèl ki poze oubyen ki bay haut-le-cœur. Paske tout moun k ap fè politik nan peyi a, antouka, m pa vle di tout de manyè jeneral, twa ka, 90, 95 pousan ladan yo, yo pase pa ak ilegal yo pou yo rive nan pouvwa. Yo bay pi move egzanp ki genyen a jenès peyi a. Donk fò n pa sezi jodi a jenès la se zam l ap pran, fò n pa sezi jodi a jenès la se bagay ilegal ke l ap fè, paske jisteman modèl politisyen l gen devan l yo se nèg ki te pase, ki fè tout sa k pa t dwe fèt nan peyi a, ki bloke peyi a lè lide yo di yo, ki bloke dè zòn, dè katye, dè vil, dè komin, dè depatman pou yo kapab fè politik. Mwen kwè jodi a la fòk nou pran lòt modèl politisyen. Se poutèt sa UNIR, pati politik ke m ladan l lan, Union Nationale pour l'Intégrité et la Réconciliation, nou menm n ap preche yon lòt Leta. Yon Leta ki pa nan koripsyon, yon Leta ki pa nan kraze brize, yon Leta ki pa nan eksplwatasyon, nan eksklizyon, men ki enklizif e ki chita sou dyalòg ak rekonsilyasyon. Trè byen. Mèsi bokou, Clarens. Mèsi bokou. Dakò. Se te Clarens Renois. Donk nou te espere gen avèk nou yon avoka pou nou gade ki sa lalwa di pou yon konpòtman konsa, yon pwofanasyon senbòl tankou drapo a, e nou te di l toutalè a, e genyen de lwa ki te pran depi nan ane 1929 ki prevwa kondanasyon ou prizon avi, si w vle, kont tout moun ki ta genyen yon konpòtman tankou sa k rive wikenn nan nan Vètyè, yon moun ki pwofane drapo peyi a. E nou pral rejwenn Mèt Jean Renel Senatus, wi, senatè Jean Renel Senatus, ki se prezidan komisyon jistis ak sekirite nan nivo Sena a. E se sou dosye sa nou pral gade ki reyaksyon mèt la. Bonjou, Mèt Senatus. Bonjour Pierre Renel René, bonjour Bob C, bonjour Guerrier Dieuseul, bonjour peuple haïtien. M disponib pou nou mesye. Wi, n ap chache de reyaksyon pa rapò a sa ki rive nan nò peyi a. Ou sot tande pwobableman Evans Paul, ou sot tande Clarens Renois, ou tande ansyen senatè Moïse Jean Charles ki li menm asime sa ki pase a. Ou menm bò kote pa w kòm avoka, senatè de la Repiblik, prezidan komisyon jistis peyi Dayiti, ou gon kòmantè, ou gon jan ou wè sa k pase a? Bon, dabò mwen te kesyone l kòm pè de fami. Pou m wè sa k sot fèt la, kisa pitit mwen dwe pran ladan l kòm leson. E m sot tande pwofesè Clarens Renois k pale la, konklizyon l lan se li m pran nòt, m ekri nan kaye m jodi a. Ke ase souvan moun k ap dirije nou yo, yo pase pa movè zak ke y ap poze anndan sosyete a. Nou jwenn on kouch nan sosyete a ki bat bravo pou yo, yo rive o pouvwa a pati de movè zak sa yo. Le sénateur Patrice Dumont kapab di n ki refleksyon m ap fè avè l sè dènye jou. Fòk nou veye n pou nou wè, nan jou k ap vini la yo, èske moun nou rele chèf gang nan zòn ke n rele zòn de non dwa yo, se pa yo menm ki pral senatè, prezidan, depite, demen si Dye ve. Veye sa anpil. M tande gwo, m tande anpil bri, ou konnen m mache anpil, m tande anpil gwo bri wi, se pa sa. Veye sa anpil, anpil. Èske nèg ki chèf gang jodi a, ki nan Vilaj de Dye, ki Matisan, ki Gran Ravin, ki Akayè, k ap seme lapagay nan Kanaran, nan Pòtay Leyogàn, èske nan 2, 3, 5, 10 an, se pa yo k pral di tèt yo se revolisyonè, yo pral pase kòm lidè pou devan pitit mwen, devan pitit ou? Veye sa. Mentnan, nan kad sa k pase a, nou pran nòt, nou menm, e n ap gade ki ansèyman nou voye bay elèv lekòl lise Tousen, elèv lekòl lise Petyon yo maten an. Men mentnan, avoka ke m ye, m pa t kouri pran yon konklizyon. M al gade kisa lalwa di, kisa konstitisyon an di dayè. Nan atik 2 konstitisyon an, li klèman di, misye, ke koulè nasyonal la, li, de koulè nasyonal nou yo, yo se ble e wouj. Nou gen yon twazyèm konstitisyon an franse, les couleurs nationales sont bleu et rouge. Rapidman, m al gade atik 52.1 konstitisyon an. Li di, le devoir civique est l'ensemble des obligations du citoyen dans l'ordre moral, 1, l'ordre politique, 2, l'ordre social, 3, et l'ordre économique, 4, vis-à-vis de l'État et de la patrie. Ces obligations sont, li di petit a, respecter la Constitution et l'emblème national. La m nan atik 52.1. M pa li rès la. Atik 52.2 a di, la dérogation à ces prescriptions sont sanctionnées par la loi. Bon, m ale nan atik 21 pou wè sa konstitisyon di. Senatè. Nan konstitisyon, atik 21 an pale de crime de haute trahison. Li di, le crime de haute trahison consiste à porter les armes dans les armées, dans une armée étrangère contre la République, à servir une nation étrangère en conflit avec la République, dans le fait par tout fonctionnaire de voler les biens de l'État confiés à sa gestion, ou toute violation de la Constitution par ceux chargés de la faire respecter. Nou nan atik 21 konstitisyon an. Mentnan, apati de sa k fèt la, mwen menm mwen kesyone m, èske le sénateur, l'ex-maire, actuel responsable de parti politique, èske l kesyone l sou sa konstitisyon an di? Mentnan, le sénateur, li respè dè valè jodi a la n ap wè se youn nan bagay ki karakterize nou ann Ayiti. Nou pa respekte polisye nou yo ankò. Polisye k an inifòm yo, nou pa respekte yo. Nou pa respekte enstitisyon nou yo e moun k ap dirije Leta a. M konprann gen pwoblèm nan peyi a. Men li anòmal pou yon minis de ledikasyon nasyonal ap pale, pou yon elèv an inifòm kanpe pou l ap di, devan minis la pou l ap di l manti. Nou kòmanse pèdi valè sa yo paske yè le professeur représentait le père de l'enfant e si pwofesè a se pè la, minis lan li reprezante yon lòt valè. Se sa. Jodi a pa gen sa. Polisye an inifòm yo pa gen valè ankò. Laprezidans kòm enstitisyon pa gen valè ankò paske nou vle kraze, brize tout bagay anndan peyi a. Menm sa k pa pou nou. Paske moun jodi a w ap konstwi, ou batay pou achte machin, nèg la deside l boule l jan l vle. Ou bat pou w fè yon ti biznis, li deside met dife ladan l jan l vle. Jodi a enstitisyon ki vin envesti nan peyi a ap kite peyi a. Gen pwoblèm mesye. Mentnan, mwen menm mwen di, irespè anvè konstitisyon an ke senatè Moïse Jean Charles li fè la, li merite omwen on, fòk gen yon bagay ki fèt. Fòk gon ekskiz piblik senatè. Li anòmal pou banm sa kòm pou pitit mwen kòm ansèyman, kòm ansyen senatè, kòm aktyèl. Bon, li di se nan tout peyi a yo pral fè sa. Non, li di tout kote. Non, il faut que l'État, se sa, si n ap kraze bagay la, n ap fèmen sa k rele Ayiti a. Ann fèmen l. Men si n p ap fèmen l, omwen genyen de bagay pou n voye bay jèn yo, gen de kondisyon, gen de ak n ap poze la, ki se ak ki montre nou pa bezwen peyi a. E mesye fò n konprann ke nou lèd anpil. Anpil, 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 anpil. Nou lèd anpil. M ta swete on lidè politik ayisyen, on senatè de la repiblik, on depite, fè on vwèlta la Sendomeng pou wè jan w lèd. Mwen menm mwen jennen. Mwen jennen. Mwen jennen. Mèsi senatè. Bon, vwala, zanmi oditè, se sa Montesquieu t ap di a. E jodi a nou rive.